Baby, men chèk la. Oh, mèsi. A pa sèlman di mèsi, sa vle di menm yon ti bo pa ka fè pou moun. Kisa ou te vle m di w? Gade tenten mesye. Sa vle di an m fè tout tan sa ap redi, sa vle di m touche m fini, m remèt ou yon chèk. Sa vle di menm mèsi ou pa ka di m pou fè yon ti bizou pou mwen? Bon m di w mèsi, kijan pou m te di w ankò? Antouka, ou konn sa k pase? Kòm sèlman sa m ka di w. E m al chanje l chèk la, m gen bezwen yon ti kòb pou m voye ba manman m avèk yon ti sè m sèlman. Chèk sa gentan gen bidjè sou li. Kòman gentan gen bidjè a? Sa vle di m pa ka voye 5 goud bay manman m? Epi m pa t gen bidjè sa. Kòman ou fè pa t gen bidjè a? A si m te di se bay manman w oubyen papa w m t ap voye l, ke ou t ap aksepte? Nòmalman. Sa vle di manman w a papa w se moun. Manman m a papa m pa moun, pa vre? Sa se ou k konnen, m pa janm di sa. Kòman mwen k konnen an? Monchè, yo di m konsa gen yon pakèt fanm Amerika se konsa yo ye. Se serye genlè se reyalite wi. Se reyalite. Sa w ko wè? Anhan, sa m ko wè. Sa vle di gen plis toujou. But I believe that. Ban m di w yon pawòl. Ou wè, mesye o. Dèfwa, gen de nèg ki pa ka voye yon goud bay manman yo a papa yo, mesye. M pap di m regrèt non. Men m kòmanse ap aprann. Byen aprann. M kòmanse ap aprann. Ban m di w yon pawòl. M ka poze w yon grenn kesyon? M ap tande w wi. Ou konn konbyen mizè yon manman pase pou l mete yon pitit sou tè a apre Bondye? M konn, men sa w ap di m yo m pa konn anyen nan yo. Yeah, m konnen w pap konnen. Sèl sa ou konnen, ou konn lajan. Ou renmen lajan, pa vre? Men ou pa imajine w. Pran san w, pran tan w. M sonje lè manman m ansent dènye ti sè m. Manman m fè 4 mwa. Li pa ka goute bout manje. Se kès malta pou l ap bwè la chak jou avèk dlo kokoye. E m sonje yon lè, m ap gade yon ti sè m. Lè manman m fè dènye ti sè m nan, ti sè m nan gen yon rim nan nen l. Li pa ka pran souf byen. Manman m pran bouch li, li mete nan nen pitit la pou l rale vye bagay ki pèmèt pitit la pa respire byen an, pou ke l ka rann li alèz. Sa vle di si manman m te fè sa pou ti sè m nan, mwen menm lè manman m t ap fè m, m pa konn ki mizè l te pase. E nan akouchman, konn gen manman k pèdi pitit yo. Konn gen manman ki menm pèdi vi yo pou yon pitit. Sa vle di jounen jodi a pou tan manman pase avè m, pou mizè manman pase avè m, kounye a pou m vin gen yon etanke madanm mwen k ap viv nan kay avè m, pou m travay, m touche yon kòb, mwen mande w pou m voye yon monnen bay manman m, ou pa deside. Ou pale twòp nan tèt mwen la wi. Se pa m pale twòp nan tèt. Ou pale twòp nan tèt mwen. Sa w ap vin di m la m pa konn anyen nan yo non. Ban m di w yon pawòl. Ou wè jodi a, m pa sou gè avè w. E m sonje nan relasyon m te di w sa deja. M pa, lè ke m gen pwoblèm avèk yon fi, m pa janm kanpe sou vyolans. Ban m di w yon pawòl. Ou klè ak konsyans ou? Wi m klè ak konsyans mwen. Ou klè ak konsyans ou, manman pa m wi. Manman pa w? Se pa manman m. Se pa manman w? Non. Sa vle di, jan labib di l, lè de moun marye, yo fè yon sèl. Sa vle di ou sansib pou manman w. Nòmal. Ou pa sansib pou manman w. Pa vre? Wa degaj ou a manman. Ok. M konn jan m pral jere sa. M konn jan m pral jere sa. Epi pwochèn chèk la m ap tann li. Pwochèn chèk, pa gen sa ankò. Piyay la fini. Piyay la fini? Yeah. M ta renmen wè sa. Piyay la fini. M vin pa konn sa pou m fè. M ta kite manzè e kòm m gentan marye a. Pou gen yon fanm li pa ba w aksè pou voye yon dola bay manman w ni bay papa w. Rony te toujou di m fanm Amerika se konsa. Baby, apa w ap bwè? M ka toujou bwè. Ou serye? Babe, m reyalize jan m te reyaji a m mal reyaji. I'm sorry babe. You sorry? Yes. Voye yo voye w vin pale avè m oubyen konsyans ou ki touche w? Baby, konnen konsyans mwen touche m, m santi m mal reyaji. M pa konn sa k t ap pase m konnen. Ban m di w, ou bliye pwomès mwen, ou bliye pwomès ou. Ou sonje m te di w, aksyon lanmou Amerika, m pa nan lanmou Amerika. Ou wè majorite lanmou Amerika, 100 pou 100 se lajan, se money, pa gen afeksyon. Ou sonje m te konn di w sa? Yeah, baby, ou pa bezwen di m plis ke sa. Mèsi. Ok. Yeah, baby, m pwomèt ou sa p ap repwodui ankò. Ou pwomèt mwen. Yeah. Ou pwomèt mwen. Yes, m pwomèt ou. Ou pwomèt mwen. Wi, m pwomèt ou. Ankò yn fwa, wè jodi an se dènye jou m ap di w sa. M pa nan lanmou Amerika a. Ok? Ban m lanmou Ayiti an pito. Ok? Se bon, m rek di w m pwomèt ou. Oh oh. Men ok. Dakò.